Mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, nou salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. Nan lè sa, se yon reyèl plezi pou nou kapab, ebyen, pataje ti moman sa, ti moman de priyè sa, ti moman de motivasyon sa ansanm avèk ou. Alò, anpil de fwa, gen anpil nan nou ki konn dekouraje, nou konn santi lavi a pa bon pou nou, nou konn santi lavi an ban nou do. Men, gon grenn bagay m vle raple w nan lè sa. Mwen vle raple w ke Jezi Kris li menm li se solisyon tout pwoblèm. Kèlkeswa jan bagay yo ta ye, kèlkeswa jan sa ta ye, men li p ap janm abandone w, li p ap janm kite w sèl. Menm jan David, alelouya, ebyen te nan raje a, David pa t gen pèsòn, tout moun te ba l vag. Manman, papa, tout moun te ba l vag, men Dye pa t janm lage David. Li te twouve nan David l'homme selon kè l. Alò, ou menm, Bondye gen yon plan byen espesyal pou ou. Se senpleman fè l konfyans. Pa dekouraje, zanmi m. Nan konba w ye a, gade sa w wè a, sa poko anyen, paske Dye pral pi lwen avè w. Gen bagay Dye pral fè avè w, ou pral vrèman etone de sa. E lè sa ou pral di, waw, mwen etone, waw, mwen pa t janm panse bagay konsa. Men Bondye li menm nan amou l, nan pwisans li genyen, donk li kapab, ebyen, kite w nan yon seri de sitiyasyon afen ke l kapab epwouve pou l wè, ebyen, ki kantite de fwa ke w genyen, ki pasyans ke w genyen. Donk se sa k fè dèfwa ou wè bagay yo parèt difisil. Ou wè dèfwa w ap kriye, w ap rele, ou pa janm ka jwenn yon moun pou pote w sekou. Men m vle di w yon bagay, se yon sèl moun ki ka ede w nan pwoblèm ou ye a, li se Letènèl dèzame. Paske lè l pale letènite anvayi. Tout sa l di se sa k ap fèt. Donk fè Bondye konfyans. Fè l konfyans paske l ap aji. Alelouya. Ebyen, fè Bondye konfyans nan lè sa, paske malgre nou wè nan dènye tan n ap viv, bagay yo vin trè trè katastwofik. Donk nou wè bagay yo pa bon menm ditou. Donk tout kote w pase se pwoblèm tribò babò. Donk moun pa ka fonksyone. Donk Ayisyen gen pwoblèm, lemond antye gen pwoblèm, tout moun gen pwoblèm. Men gon grenn bagay ki enpòtan, Labib te gentan di sa, li di nan dènye jou yo, bagay yo pral difisil, ebyen gade lèzòm pral egoyis, yo pral renmen lajan, donk yo p ap renmen moun ankò, konprann, e donk sa vle di gon pakèt bagay Labib te gentan di yo, donk men se yo k ap fèt alè aktyèl. Donk ou menm la sèl choz ki enpòtan, se senpleman fè Bondye konfyans, rete lakay Bondye, pa abandone lit la. Paske kote w ye a, Bondye konnen w la, se la l ap vin chèche w. Paske si l vin chèche w nan espas kote l te mete w la, l pa jwenn ou la. Kidonk, amèn, gen pwoblèm paske li konnen kote li mete w, li konnen kote l te kite w. Se poutèt sa otè a di Bondye konnen non l, li konnen non l, e non l ekri nan pla men Bondye. Piske non w ekri nan pla men Bondye, donk pyès moun pa ka efase l, e Bondye pa kapab bliye non w paske non w ekri nan pla men Bondye. Zanmi m yo, frè m yo, ebyen sè m yo, nan lè sa a, nou motive w nan sans sa a, fè ke w kapab toujou rete konekte lakay Bondye pou w pa dekouraje. Paske menm si w ta wè ou ta vle gen yon bagay, oubyen w te bezwen yon pitit, ou te bezwen yon maryaj, ou te bezwen kèlkeswa sa w te bezwen nan men Bondye an, ou wè l poko fè l, li poko ba ou l, se tann, se pasyans, se rete lakay Bondye avèk anpil pasyans, ou pral wè sa l pral fè. E lè l pral fè yo, se pa ou k pral di fòk li fè yo, men se li menm k ap wè nesesè pou l fè yo. Donk zanmi m, frè m yo, malgre nou wè bagay yo difisil, nou wè ke, donk kounye a, se yon pwoblèm k ap travèse tout mond lan, ebyen atravè yon viris ki se kowonaviris, donk k ap fè ravaj dan lemond. Men malgre tou sa, anpil moun pè, anpil moun efreye, donk gen kote yo egzije moun fòk yo pran vaksen, donk yon seri de bagay. Pa fè kè w twouble. Labib te di sa, li di, pa fè kè w twouble, men kwaye nan Bondye epi kwè nan Bondye, epi kwè nan Jezi. Donk w ap wè solisyon an trè trè fasil. Donk pa dekouraje mes frères et sœurs, rete lakay Bondye, pa dekouraje menm si ou ta wè wout la difisil, ou ta wè chemen an fè nwa, donk pa dekouraje paske Dye gon plan byen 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 espesifik, Dye gon plan byen detèmine pou ou frè m. Ebyen zanmi m, nan lè sa menm si ebyen ou ta nan kèlkeswa peyi ou ye, ou ta Etazini, ou ta Lafrans, ou ta Kanada, ou ta ebyen Sendomeng, ou ta nan peyi Brezil, kèlkeswa kote ou ye a, ebyen yo ta egzije pou ta pran vaksen, ebyen rete ebyen veyatif, rete trè pozitif, donk afen ke. ebyen, pou nou pa pran nan yon seri de bagay, paske Labib te di, donk, bèt la oubyen antikris la, l ap travay anba cha l. Donk, an nou fè anpil atansyon afen ke nou kapab toujou epanye. Bondye beni nou. Se te zanmi pa w, evanjelis Jean Louis Jean Ferd.